calm. Calm. Hey, be calm. Be calm. Be calm. Kalm. Calm. Kalm. Calm. Ok, yon moun ki kalm. Reliable. Yon moun ki reliable. Ok? Be reliable. Reliable vle di yon moun ke ou kapab konte sou li, yon moun ki fyab. Reliable. Reliable. Ok? Reliable se yon moun ki fyab, yon moun ki ka fè konfyans. Yon moun ki unreliable. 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 Unreliable se yon moun ki pa fyab, ke ou pa ka konte sou li. Unreliable. Ou la avè m? Unreliable. Yon moun ki pa fyab, yon moun ke ou pa ka fè konfyans. Unreliable. Yon moun ki honest. Be honest. Yon moun ki onèt. Honest. Honest. Yon moun ki onèt. Be honest. Sois honnête. Ok? So, honest se yon moun ki onèt. Dishonest. Dishonest se opposite honest. Yon moun ki pa onèt. Dishonest. Ok? Dishonest. Dishonest. Supportive. Be supportive. Be supportive of your brother. Be supportive of your wife. Be supportive. Ok? Yon swa ou bezwen aprann, ou bezwen sipòte yon lòt moun. Ok? Be supportive. Lè w pote sipò pou yon lòt moun. Supportive. Ok? You support somebody. Lè w sipòte yon lòt moun, be supportive. Supportive. Ok? Talented. Talented. Yon moun ki talented, se yon moun ki gen anpil talan. Ki gen anpil talan. Talented. Yon moun ki gen talan, di son non bagay. Talented. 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 Yon moun ki arrogant. Arrogant. Yon moun ki awogan. Arrogant. Don't be arrogant. Don't be arrogant. Ou pa dwe awogan. Arrogant. Arrogant. Awogan. Arrogant. Awogan. Be considerate. Be considerate. Ou bezwen konsiderab. Considerate. Konsiderab. Be considerate. Ok? Be considerate. Approachable. Approachable is someone, yon moun ki apwochab. Approachable. Ok? Apwochab. Approachable. Yon moun ki unapproachable, unapproachable se yon moun ki pa apwochab. Unapproachable. Èske w la avè m? Unapproachable. Unapproachable. Yon moun ki pa apwochab. Ok? Yon moun ki clumsy. Clumsy, yon moun, se yon moun, ou konn li ap di konsa, ah, men moun sa koule. Moun ki clumsy, toujou ap, li pa kenbe yon bagay djanm. Toujou ap, si li gen yon bagay nan men l, yon ti moman bagay la tonbe. Sa yon moun ki clumsy. Yo rele sa clumsy. Ok? Moun nan pa fèm, moun nan tankou mòlòlò. Yon moun, yon mòlòlò. Se sa ki yon clumsy. Clumsy se yon moun ki mòlòlò. Clumsy. Ok? Tough. What about that? Tough. Be tough. Tough se yon moun ki djanm. Yon bagay djanm. Ok? Yon bagay ki solid, ki djanm. Yon bagay ki tough. Yon bagay dur. Ok? Be tough. Sois dur. Ok? Be tough. Èske w la avè m? So, vokabilè sa yo, ou bezwen aprann yo e konnen yo. Ok? Ann ale, ann kontinye. Whisper. Whisper. The word is whisper. Whisper vle di chichite. Kon w ap pale tou piti nan zòrèy moun. So, when you say, when yo di konsa, I whisper in his ear or in her ear. I whisper. Whisper vle di ou chichite, ou pale tou piti. Whisper, pale tou piti. Ok? Ok? Remember. Remember, kisa remember vle di? Remember, sa vle di sonje. Ok? Remember. To remember se sonje. Sonje. Forget. Forget. Forget se bliye. Forget. Bliye. Forget. Bliye. Ok? Forget. Bliye. Èske w la? Subtract. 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 Se ki sa subtract? Se retire. Lè w fè retrè. Subtract. I subtract $10. I subtract $20. I subtract this. Ok? Ou retire. Se retrè. Subtract. Retrè. Ok? Subtract. To add. To add, se ajoute. To add. Ajoute. To add. Ajoute. Ok? To add, se ajoute. To shake. Shake. Sekwe. Ok? Lè w ap souke yon bagay, ou sekwe l. Ou shake it. Ou shake it, ou sekwe l. Shake se sekwe yon bagay. Sekwe. To shake. Ou kapab shake somebody's hand, ou ba yon moun lanmen, ou souke lanmen, ou souke men moun nan. Souke. Shake. To shake. To dig. Dig. Lè w fouye yon tou, ok? Lè w fouye yon tou, ou dig the hole. Dig, se fouye. Ok? Dig. Si w di konsa, ah, m gon tou pou m fouye la, I have a hole to dig. Dig, se fouye. Fouye, ok? Se sa ki dig. Dig, se fouye. To blow. Blow. Blow, se ki sa blow? Se soufle. You blow. Blow. Blow, se soufle. To throw, se tire. Lè w tire yon bagay, ok, ou tire yon bagay jete, ou voye yon bagay jete, se tire. Throw. Throw the trash away. Voye fatra jete. Throw. To throw, se tire yon bagay. To crawl. Crawl. Se rale. Tankou yon ti bebe. Yon ti bebe crawl avan li mache. Li rale avan li mache. Crawl se rale. Ok, lè timoun ap rale, ti bebe ap rale, yo crawl. Crawl. Ok? Crawl, se rale. Ok, to kick. To kick. Kick se choute. Kick. Kick, choute. Kick, choute. Ok? Kick se choute. Ok? To climb. Climb. Climb se grenpe. Ok, lè w ap moute yon pye, ou moute pyebwa, you climb the tree. Ou moute, pou moute pyebwa, pou grenpe pyebwa moute, climb. Climb the tree. Ok, climb se grenpe. Ok, to hold. Hold se kenbe. Ok, hold this for me. Kenbe sa pou mwen. Hold. Hold. Kenbe. Hold. Kenbe. Ok, hold se kenbe. To shout se kriye, rele byen fò. Ok, ann di konsa, ou frape pye w nan, zòtèy pye w nan bagay, epi ou rele byen fò. Ah! You shout. Shout. Ok, ou kriye byen fò. Oubyen w ap rele yon moun byen fò. You shout the name. Ou rele non moun nan fò. Shout, se kriye fò. Ok? Raise. Si m di konsa, raise your hand. Raise your hand. Se leve men w. Raise your hand. Raise se elve. Raise, elve, leve. Ok? To point. To point. Point se lè ou lonje dwèt ou sou yon bagay, w ap pwente pou di men sa, men sa, men sa. To point. Ok? Point. Ok guys, se vokabilè yo sa, aprann yo, epi vin nan konkou a, vin pran ti kòb la.